Ok, nou retounen, e nou te, jan m te di w li, nou avèk zanmi nou, misye se, you know, se youn nan moun nan biznis sa a, gen bagay ke m pa t konnen. Carel se premye moun ki aprann mwen sou paj Jean Claude Junior a, ki a 134 000 moun kounye a, ki fè m konnen ke mwen reach 1 milyon moun. M pa jamè konnen. Carel, biznis lan evolye, paske social media pèmèt ke nou rive pi lwen ke nou pa ta panse. Men nan endistri a, gon gwo pwoblèm moun ap plenyen pou li, ki se copyright. Poukisa m chwazi pou m antre danble ladan li? Paske m konnen maten an nou pale sou li nan training YouTube lan. By the way, m ap di w mèsi pou envitasyon an. Thank you, brother. Men, jounalis plenyen, blogè plenyen, de moun ki nan endistri a tou, k ap fè bagay la san pa yon bagay pou l al fè lajan sou moun nan, yo plenyen. Carel, èske, daprè ou menm, copyright ke algoritm nan kopye nan content, Sou platfòm yo, èske l fair? Èske l fair? Èske nou pa ta kapab chache yon solisyon pou n aleje pèn moun ki p ap fè mechanste? Ok. Sa w di la, se yon gwo kesyon, e se yon kesyon ke mwen debat avèk plizyè zanmi ke m genyen ki travay nan Meta, oubyen ki travay nan YouTube, ki travay nan TikTok tou, dènyèman m te gen konvèsasyon sa. Pi gwo pwoblèm ke w genyen, se paske platfòm sa yo, yo monte pou yon sistèm ki adapte a kilti amerikèn e lwa sou pwoteksyon dwa dotè e pwopriyete entelektyèl ameriken. Ok? Poukisa m di ameriken, se paske isit la, gen anpil bagay ki lwa pwoteje e konpayi sa oblije, anfen, kòman m ta ka di w sa? Respekte, adere a lwa sa yo. Sa ki pase se ke jan ke nou fonksyone nan biznis nou an, pa rapò a jan ke nou kreye kontni oubyen nou itilize kontni oubyen nou fè pwomosyon kontni, se pa konsa ke yo fè l bò isit la. Isit la, gon lin byen espesifik pou fè l. Si w bezwen mete yon mizik nan yon piblisite, fòk ou gon lisans pou li. Si w bezwen entèprete mizik yon atis pou yon pwoblèm, fòk ou gen de bagay pou fè sou li. Kilti pa nou an diferan, paske jisteman nou pa gen yon kilti ki pwoteje dwa dotè fòseman, menm si nou gen de lwa an Ayiti ki fèt sa pou sa. Dayè, dènyèman m te fè yon emisyon sou dwa dotè, se sa ke nou reyalize. Lwa yo la, men pèsonn moun pa eseye aplike yo paske nou konnen ke Leta fèb oubyen anyen pa egziste. Pou kesyon platfòm yo, mwen kwè ke se yon antant pou nou jwenn avèk, pou n ka jisteman fè ke sistèm nan fonksyone an favè nou tout ansanm, ke l te kreyatè de kontni, ke l te mizisyen, eksetera. Men gen de aspè nan copyright la. Gen yon aspè ke m ap defann li jiskobou, ki se koze ke m poste yon bagay, m fè yon entèvyou, m fè yon entèvyou avè w, epi gen yon nèg ki pran l, li poste l sou paj li, li fè kòb sou li, epi mwen menm avè w, nou pa gen yon goud. Sa a, li pa bon, se pou sa jisteman gen lwa ki pwoteje nou, paske se nou kreyatè kontni. Kounye a, quand il s'agit de mizik atis yo, paske anpil nan nou, nou fè radyo vizyèl. Donk, sa vle di n ap pale nan radyo, nou gen yon fòma radyo, gen yon vèsyon odyo ke moun ka tande, e byen si gen yon vèsyon ke moun ka gade. Pwoblèm ki genyen avèk sa, se paske si w ap fè yon radyo vizyèl, fòk ou jwe videyo klip, fòk ou jwe de bagay ke lòt moun kreye. Paske se pa ou ki fè mizik yo. Si w ap pale de yon djaz, de Zafèm ki soti albòm li, fòk ou jwe mizik Zafèm. Si w ap pale de nenpòt kisa k ap pase nan biznis lan, nan Konpa Festival, fòk ou montre djaz la k t ap jwe. Donk, lè se konsa ke li ye, li vin fè ke platfòm nan pa okouran ke se konsa sistèm nou an mache. Donk, li pran mizik Zafèm nan tankou mizik Kanye West oubyen mizik Jay-Z, epi li ba w copyright sou li. Mwen menm, mwen te konn sa bonè. Poukisa m te konn sa bonè? E se pou sa ke w ka wè Vaval, m se youn nan premye moun ki fè live Facebook e ki fè emisyon sou Facebook. Ou p ap janm jwenn yon emisyon ke m fè kote ke m ap jwe mizik. Poukisa, zanmi m? Lè ke mwen kòmanse fè live. M kòmanse fè live, e pa bliye ke m kòmanse fè live, epi se te son, yon ti telefòn, se te son telefòn nan ki pran tout sa k ap pase nan radyo a. Le jou m jwenn mwayen, m kòmande ekipman pou m fè son ki sou bòd la antre nan telefòn nan, m di bon, m pral fè yon kikas emisyon. Premye mizik, premye mizik m jwe, premye mizik m jwe se yon Sean Paul. Epi m wè live la koupe plop. Epi m jwenn yon email, pwoup, ki vin jwenn mwen. Copyright. M di gad yon tenten. M rekòmanse ankò. M jwe yon mizik, m t ap, paske emisyon m varye. M jwe yon mizik Sam Smith, baw! Epi l koupe ankò, blop, epi m jwenn yon email. Epi yo di m si m kontinye. Y ap pran paj la. Depi lè sa a, e nou an 2016, depi lè sa a, ou p ap janm jwenn yon emisyon Carel k ap jwe mizik. Men an menm tan, mwen konprann nesesite ki genyen jisteman pou mache a adapte l a teknoloji ki fè ke, ah, ok, pa gen pwoblèm. Facebook avèk YouTube ap jere dwa m, yo p ap vole, yo p ap vòlè l. Men, ebyen se sa. Kounye a, èske se vòlè kounye a, Guy Wewe, ou menm, e Dadou, Dodo, Wilfrid, èske se vòlè n ap vòlè lè nou jwe mizik yon atis? Non. Okontrè, nou jwe mizik yon atis, menm jan n te kapab jwe l nan radyo. Atis la bokou plis. Vwala, te kapab jwe l nan radyo. Nòmalman, pou radyo, pa egzanp, mwen gen yon web radyo, Chokarella gen yon web radyo ki disponib sou tout platfòm streaming radyo yo. Mwen peye yon lisans pou mwen kapab jwe mizik etranje. Mwen achte yon lisans nan men BMI ki ban m aksè a yon katalòg de mizik. Ke m ka, men non, ke m ka jwe sou radyo, pa sou, sa vle di, TuneIn, ou TuneIn Radio, Simple Radio, iHeart Radio, jan de bagay sa yo. Ok. Men, li ta dwe disponib tou, selon mwen menm, pou de platfòm tankou YouTube, tankou Facebook, tankou TikTok, eksetera. E lefèt ke l pa disponib, li vin rann jisteman sitiyasyon difisil paske ou oblije jere chak bagay yo o ka pa ka, e chak grenn mizik o ka pa ka. Jan n t ap pale maten an nan training nan, mwen kwè ke moun ki nan mizik ayisyèn yo, e sa se petèt yon gig petèt ke m ap bay de twa lòt moun la, ann di nenpòt ki lawyer for entertainment oubyen nenpòt ki moun ki ka jere sa, eseye gade wè kòman yo kapab, li kapab kreye yon konsòsyòm kote ke li kontakte tout djaz yo, e tout djaz yo kapab delivre de lisans apati de moun sa. On lide biznis wi m ap bay la. Sa vle di, ann pran, ann di, e Belval Marketing. M di Bival, Bival Marketing, vwala. Bival Marketing. Bival Marketing genyen, li deal avèk Ekip, li deal avèk Harmonik, li deal ak Vibe, li deal a Zafèm, li deal a Trouble, li deal a Baky. Carel kounye an ki bezwen jwe mizik sa yo, l ap pase pa Belval. An m di Belval, Bival. M ap chanje. Se paske m konn sa m rele Belval. Kounye an, m peye w yon ti frè, li ka, m pa konnen non, an n di yon 1200 dola pou ane a. Ki fè apeprè, an n di, le peu que yon nèg petèt kapab, an n di, lè YouTube la pa bon menm, se petèt ti kòb sa yon nèg fè. Ou konprann? Ok? M peye sa pou m gen lisans. M site, an n di, prè yon dizèn datis, men li te kapab bokou plis. Epi kounye a, Bival li menm kounye an pral travay avèk atis sa yo pou l kreye de lis blanch. E lis blanch lan, se mwen menm Carel ki peye lisans lan k ap genyen l. Sa vle di, mwen peye pou m ka gen dwa jwe atis sa yo san pwoblèm. E si Bival vle avèk atis yo, share revni, si tout fwa ta gen revni ki vini, li ap jere sa tou. Pou mwen se sa. Kòman algoritm nan pral rekonèt sa kounye a? Non, men sa k pase. Ou te pran egzanp maten an. Wi, wi, non, non. Jisteman, enben, men sa pou konprann. Non, men sa pou konprann. TuneCore, pa egzanp, monetize pou ou. Sa vle di li chèche lajan yo kèk kote pou ou. So, mizik ou jwe sou Instagram, li pran kòb la. Mizik ou jwe sou Apple Music, Tidal, Amazon Music, Apple, Spotify, li pran kòb la pou ou. So, le fèt ke ou upload mizik lan lakay li, l al chèche kòb la lòt kote pou ou. Men pwoblèm ki pase se ke li pa chèche kòb la dirèkteman sou ni YouTube on videyo live oubyen ni Facebook oubyen Instagram kòm videyo live paske platfòm sa yo pa peye l. M pa konn si w konprann. Sa vle di kote ke le fèt ke m gen yon abònman Spotify, m peye Spotify, nan kòb ke m peye Spotify la, Spotify peye atis la, e peye atis la vle di ke l peye TuneCore ki mete mizik la pou li. Deal sa pa egziste sou Facebook. M pa konn si w konprann. Lefètke l pa egziste sou Facebook, se pou sa l koupe. E youn nan solisyon yo, pa egzanp, se ta ka ni Facebook, pa egzanp, aji tankou Spotify. Sa vle di, menm jan lè moun nan jwe l sou Spotify, Spotify peye TuneCore. Kounye a, lè l ta jwe sou Facebook, fòk Facebook ta peye. Men kòm Mark Zuckerberg min biznis, li plis vle lajan rantre lakay li, petèt pou l peye kreyatè k ap fè lòt bagay olye ke l peye moun k ap fè mizik. So, sa pa enterese l. Men m panse ke a la long, yo ka petèt rive nan nivo sa a, kote ke ou ka jwe mizik yo fasilman. Se menm jan, ou fè yon Reels, pa egzanp. Ou mete yon mizik, ou pran yon mizik sou Instagram, ou pran yon mizik sou TikTok, ki egziste, ou mete l sou li. Ou touche pou Reels ou, si y ap peye pou Reels la, atis la touche pou Reels. Donk, ou bezwen yon sistèm konsa ki pou enstale sou Facebook, ke w poko genyen. Men kòm li nan Meta toujou, m panse ke l ka fèt. E m pral di w kisa k ta ka pi enteresan ke yo ta ka fè. E sa se ide ke m ap bay, wi. Ann di ke w fè yon live epi w jwe 10 mizik. Lefèt ke sistèm nan idantifye mizik yo, tou mete link mizik yo anba live ou a, pou ke jisteman lè yon moun fin gade live la, epi l ka tou klike l achte mizik atis la. Oubyen gon fason petèt ke l ka afiche, menm jan w wè nan tèt Reels yo, li make tèl user ki fè l, men ki mizik k ap jwe anba l. Se de bagay ki ka fèt. M panse ke y ap rive la, pou kòm solisyon. Men an atandan, m panse ke se rive pou n rive nan yon sitiyasyon kote ke gwoup mizik yo dwe konprann ke gen animatè radyo ki vle jwe yo, ki vle fè moun dekouvri yo, espesyalman emisyon ke ou menm ou fè. Mwen gade emisyon ou menm ou fè oubyen emisyon BS fè. M panse ke emisyon pa nou yo trè diferan de sa lòt moun fè, paske nou, oubyen Philippe Saint-Louis pafwa, nou gen yon odyans ke n anvi fè dekouvri de bagay byen espesifik. Se pa kòmsi nou nan yon bagay konpa dirèk devan, n ap fè sesi, n ap fè sela, tu vois. Ou wè m fè yon bag lòt jou, m fè yon konparezon ant album Zafèm nan e Eddy Brisseau. Jisteman. Jisteman, tu vois, enben se sa. Enben se sa, so, se la pou nou rive, pou jisteman pèmèt ke de kreyatè tankou, non men gen lòt moun ki pral fè l. Gen lòt moun petèt ki pa fè l paske yo pa vle nan tout struggle ke ou menm ou genyen an pou jwe mizik yo. Men si toutfwa jisteman n ka rive yon sitiyasyon kote ke n kapab gen yon lis blanch, e lis blanch sa nou gen yon, men ki medya ki nan lis blanch lan, medya sa yo peye yon ti frè pou yo kapab gen lisans sa yo. Kòb sa ou divize l o prorata oubyen whatever jan w vle fè l la bay gwoup ki anndan lis la, m panse ke li ka fè sans. KLPD, e gon lè ou te genyen Chokarella, ki se yon antite, pa vre? Epi ou vin fè The Morning Show. Yep. E lòt jou la m wè ou chanje logo yo. Yeah. Poukisa divèsite sa? Ok. Youn nan kle siksè m, e se sa k petèt ke m on ti jan pafwa an avans de anpil moun ki nan biznis lan, se paske m petèt se premye moun ki te reyalize bonè ke, hey, m se on brand menm jan ke radyo a se on brand. Poukisa m di sa? Paske anpil nèg, lontan, bon, m pa menm di anpil nèg, lontan, ann di anvan ke jisteman Chokarella te egziste, tout nèg t ap travay nan yon radyo. Yo gen yon emisyon ki nan yon radyo. Yo se anplwaye radyo a. Y ap kite radyo sa a, yo pral nan yon lòt radyo, yo pral fè yon lòt emisyon ak yon lòt non. Ou konprann? Paske jisteman, yo pa pwopriyetè lè yo, yo pa pwopriyetè platfòm yo. So mwen reyalize sa bonè. E se pou sa jisteman mwen kreye Chokarella. E mwen kreye Chokarella anfèt, domèn name Chokarella achte an desanm 2010. E poukisa m t achte l an desanm 2010? E se pou sa pou m eseye eksplike w. Piske n t ap pale de tranbleman de tè la talè a. Tranbleman de tè la vin ban m yon odyans entènasyonal. M gen yon odyans entènasyonal, m gen anpil moun k ap pale anglè, m gen anpil moun ki Haitian American k ap swiv mwen. Epi lè y al sou web paj pa m, ki se carelped.com, yo jwenn tout kalite bagay. Yo jwenn emisyon m ap fè ki pa fòseman regade yo. Yo jwenn mwen menm k ap jwe a pitit mwen ki pa fòseman regade yo. Epi m di tèt mwen, oke, pa gen pwoblèm, m ap divize kontni ke m genyen yo avèk vi pèsonèl mwen. E pou m te fè l, fò m te kreye yon platfòm. E se nan sans sa ke m kreye Chokarella. So, lè m kreye Chokarella, chokarella.com vin tounen jisteman platfòm sa kote ke m pataje sèlman sa k ap pase nan emisyon m. Epi carelped.com rete vi prive m. Donk, m vin kreye jisteman diferan paj pou yo tou, diferan platfòm e divize yo. Donk, lè w konnen ke w se yon brand, li vin pèmèt mwen tou ke, 1, lè m divize yo, m vin gen 2 brand. E se la ke l vin avantaj mwen. Yon egzanp trè senp, mwen se anbasadè pou Sogebank, pou MSC Plus, pou Barbancourt, pou GSCC an Ayiti. Se pa Chokarella la. Chokarella la fè yon lòt bagay. Of course, le fait que mwen se brand ambassador konpayi sa yo, yo gen aksè a Chokarella paske Chokarella se mwen tou. Men kontra a pa ak Chokarella. Kontra a se Carel li ye. Donk sa vle di mwen menm mwen divize tèt mwen, mwen di tèt mwen pa gen pwoblèm. Carel is a brand pou li menm, and then Chokarella ap jisteman yon lòt platfòm ki pou li menm apa. E gen anpil kontra ke m siyen avèk Chokarella, ke Carel pa t ap janm siyen paske petèt se pa tas de te Carel, se pa sa ke Carel renmen, etc. But Chokarella as a platform, it is what it is. So, kounye an, pou pale de chanjman non an, kounye an m te vin gen yon gwo pwoblèm, e paske m pa t antisipe l. M pa t antisipe ke le fait ke m kreye platfòm nan m rele Chokarella, chokarella.com egziste, emisyon m nan rele Chokarella, li te difisil pou m te detache, pou moun yo ka konnen ke Chokarella se yon platfòm pou kont li. Poukisa m di w sa? Paske yon moun ka envite w nan yon event, l envite w nan event lan, w vin nan event lan, epi l di w konsa, ou wè ton ekip. I'm sorry, ou envite Carel. Ou pa envite Chokarella. Epi si se Ou envite Carel, ou pa envite Chokarella, men moun nan panse ke otomatikman ke l envite w, w ap vin ak ekip ou, paske jisteman, Chokarella se ou. Gen moun ki konn vin nan emisyon m, yo vin nan emisyon m, yo pale de yon evènman. M di yo m ap vini. So, lè yo tande m ap vini, yo panse m ap vini ak tout ekip mwen, pil kameramann, pil fotograf, paske lè yo vin nan studio a, yo wè kameramann, yo wè fotograf. Epi lè m vini, m vini demen, depi m vini m kont mwen. Epi yo was like, what? I was like, no, si w bezwen Chokarella, men ki pwosesis pou envite Chokarella. E sa vin fè ke, malgre ke m eseye fè sa an prive, gen tout yon konfizyon sou Carel ak Chokarella. Epi m di, bon, emisyon lè maten m nan, m ap chanje non l. Epi m rele l The Morning Show. The Morning Show. Donk, sa te enpòtan pou mwen. M konnen ke gen anpil moun la, gen bagay se pou la premyè fwa y ap tande yo. Ok? Men, Carel, ou sot di l gon vi prive, ou se yon pèsonalite piblik. Gen moun ki renmen Carel. Gen moun ki pa renmen. Afè Carel la pa. Yeah, of course, of course, of course, of course. Carel, ou konnen ke genyen de moun la nan lari an ki gade Carel kòm yon bully. Yo gade Carel de konnen ki frekan, se kwa, m pa konn pale moun, m konn di men. Men moun nan ap di m nan la. Ou pa konnen. Se yon nèg ki pa egoyis, monchè, l montre m kèk bagay, e ke se pa te pou rache figi m, li, nou jis gen yon relasyon kòdyal, tout sa. Monchè, nèg sa, monchè, ap fè bloke bagay. Repitasyon sa vin jwenn Carel, kote ke gen de moun ki kritike w e ki blame w paske yo pèdi paj Facebook paske ou ripòte yo, gen de moun ki pèdi paj YouTube paske ou ripòte yo, e sesi nan menm kontèks dwa dotè a. Èske jounen jodi a tou, ou pran san w pou di bon, imaj sa ke moun gen de mwen an, ban m rakonte nou kisa ki gen dèyè modèl bagay sa yo lè m fè yo, ki dwa ke m genyen pou m fè yo. Ok. Pwoblèm, sa k pase se ke mwen nan yon pozisyon nan lavi m kote ke m pa oblije bay pyès moun eksplikasyon. E sa rann mwen alèz. Lè m di w, lè m di w li rann mwen alèz nan sans ke tout sa yon moun ka fè, se pale tenten sou mwen. Paske tout sa m fè, mwen fè yo nan dwa m. M pa fè anyen pou m fè pèsonn moun mechanste. Poukisa m di sa? Si w pran kontni m, ann di m fè yon entèvyou avè w, ou pran kontni m, Gen 2 fason ke moun yo pran kontni m. E se 2 fason sa yo, depi w fè yo, m pa menm ezite, m pa bezwen konn kiyès ke w ye, m ap report ou, epi w ap pèdi paj ou, si w pèdi paj ou, I don't care. Si m fè yon entèvyou avè w, pa vre? Epi gon nèg ki koupe entèvyou a, li crop logo m, li crop videyo a, epi l al pase l tankou se li ki pral vin di moun yo, oh, pa gen pwoblèm, Carel fè yon entèvyou avè Aval, ann tande entèvyou a. Se pa konsa moun fonksyone. Ou konn poukisa? Paske mwen menm mwen pa fonksyone konsa. Sa vle di, Carel ke m bati a, se pa, vwala, sa rele vòlè. Vwala, se pa kontni moun ke m kopye pou m rive la. Lè sa a, si w pa ban m kredi, m ap bloke w. On egzanp, lòtrejou gen yon ti patnè ki fè on videyo sou Baky. Li fè yon bèl videyo sou Baky kote ke l ap eksplike ki enkoyerans ki genyen nan de tèks ke Baky ekri sou dènye pwojè l la. Ou santi se yon nèg ki chita, ki fè yon bèl travay, e li itilize ekstrè entèvyou ke m fè avèk Baky pou l ilistre bagay yo. Misye ekri m, nòmalman, Carel, men travay ke m fè, mwen itilize kontni w, Mwen poste l sou YouTube, men m pa t ko ka jwenn ou, men kounye a ke m jwenn ou, m pral poste l sou Facebook, m ta renmen gen otorizasyon w. M gade link lan, m di, on jèn ti gason. M di, ko manman, misye fè on bèl travay, bravo. Misye fè l, li poste l, mwen reshare li. Men si on nèg rete, e se sa m toujou renmen, m pral di w, se sa m toujou renmen, se sa m toujou renmen wi, ou wè misye anvan l poste l, li kontakte m. Men depi m report on nèg, li gentan gen nimewo telefòn mwen, li gentan gen email mwen. Poukisa w pa t gen nimewo telefòn mwen avèk email mwen anvan ke w te fè l? Pou just di m, yo, brother, ban m otorizasyon pou m fè sa. Paske kontni an pa pou ou. E ou menm ki nan pwodiksyon kontni, ou konn kisa sa mande. Lè on nèg chita, tande, majorite nèg sa yo m konn kote yo ye. Se nèg ki, anfen, kounye a petèt anpil ladan yo rantre Ozetazini. Se nèg ki Sendomeng, Chili, Brezil. Of course, yo gen bon entènèt. Yo p ap fè anyen nan lavi yo ke sa. E yo fè kòb wi. Of course y ap fè lajan, y ap fè plis kòb pase m. Kounye a, tande, paske y ap fè plis kòb pase m, paske yo pran kontni pa m, yo pran kontni Wewe, yo pran kontni tout moun. Epi mwen menm se kontni pa m sèlman m ap poste. Donk yo gen plis kòb. Nèg la chita l fè sa. Ou desann la, sot jouk New York, ou desann avèk on staff ki gon bèl rig la, gwo koze, bèl bagay fèt. Carel, ban nou ti bravo pou Olivier. Non, Olivier fè, rig sa solid. Se plug and play, on rig plug and play. I love it. On egzanp senp. Li klè ke misye gen 5000 dola ekipman la. Yep. Minimum. Easy. San mikwo a pa ladan. Jisteman, kounye a, ou fè tout depans sa a, wi. Epi gon nèg k ap chita, li fin pran pikapo yo, vant li plen, li gon bon entènèt, li gon software, li download videyo w la, li mete l sou yon lòt software, li koupe l, epi l upload li. San l pa mande w otorizasyon. Epi ou menm, kontni pa w la ap fè yon ti kal view, kontni pa l la ap fè plis view. Ou ka, se, pwoblèm nan se ke anpil nèg panse ke, oh, gen nèg ki di m, poukisa w report yon nèg lè ke jisteman li ba w views? I don't care. M pa bezwen moun konnen m ankò. I'm sorry. Oubyen, moun ke m bezwen konnen m yo, se, yo pa nan peyi a la ankò. M anvi petèt ale nan yon lòt market. Lè VH1, bon, m pral ba w egzanp. M fè yon entèvyou avèk Florence. Ane pase, fevriye ane pase, Florence Marlon. Florence nan VH1. VH1 peye Florence pou l nan show a. Sa vle di VH1, an kèlke sòt, gen dwa sou imaj Florence à un certain niveau. Se sa. Mwen fè yon entèvyou a Florence, yo rele, yo ekri m wi, pou m siyen yon release claim pou yo wi. Wi, pou yo ka pran imaj Florence. Pou yo ka pran imaj, pou yo ka pran imaj entèvyou a, pou pase nan Love and Hip Hop. Si nou vle travay an pwofesyonèl, se konsa pou nou travay. Sa vle di, m pa gen pyès pwoblèm ke yon nèg kopye kontni m. M pa gen pyès pwoblèm pou yon moun pran kontni m. Men, mande m. Epi gon lòt aspè ankò. M te pale de aspè vòlè a, men gon lòt aspè ankò. Gon lòt aspè kote ke nèg la pran kontni w pou pase w nan tenten, pou l trip sou ou. Wè sa a, ke l te foto m, ke l te videyo m, m pa bezwen konn kiyès ou ye, copyright strike. E lè m ap fè copyright strike yo, paske gen de fason, pa egzanp, si m ap fè l sou YouTube, m ka mande yon take down, 7 jou gen pou retire l, eksetera. Enstantane. E m pral di w, e se sa m ap eseye di w, jan m pa care. Ou konn sa m konn eseye fè? Gen de nèg mwen wè ki gen de pattern. Kòmsi nèg la kopye plizyè moun. M di, a, pa gen pwoblèm. Li kopye m yon fwa, m ap kite l kopye m de ou twa fwa. Pou m ka gen twa strike. Paske depi m bay twa strike, it's over. A m di, a, m kite misye kopye m. Epi, m pran afè li a, m gon folder bookmark sou Google Chrome mwen, ki gen tout sa. De tanzantan, lè m p ap fè anyen, chak 2 mwa, chak 3 mwa, m al regade. M gade, m di, ah, ok, pa gen pwoblèm. Misye kopye m, misye gen 3, plis ke 3 videyo m, m pral bay take down. M pa mete, non. Si m poste videyo a, copyright ID m ap fè m kwè kiyès ki poste l. So m ap wè. E kounye a avèk Facebook Rights Manager tou, m ka wè kote kontni m yo ale. Ekri m ta renmen vin final. Sa fò aktive Rights Manager. It's really good. It's really good. It's good. So, epi m di, ok, pa gen pwoblèm. M ap kite misye kopye m. Misye kopye m yon fwa, de fwa, twa fwa. Depi m rive sou twa, m gentan kontan. Epi m pran tou le twa, m ba w twa copyright strike, e depi w gen twa copyright strike sou YouTube, ou pèdi channel ou. Depi w gen twa copyright strike nan yon espas 90 jou, you're done. So that's it, kounye a se lè sa w ap vin ekri m pou vin di m, oh, se de YouTube ou manje, e mwen menm de kisa m manje? Donk, I don't care de moun ki gon ide de mwen menm ki ka twouve m mechan. M pa mechan, paske ankò yon fwa m toujou di yon moun, m p ap travay nan YouTube. Sa vle di se pa mwen menm ki monte sou konpitè epi m just delete paj ou. Se yon plent mwen pote pou ou, yo wè ke plent lan valid, paske w se yon ti vòlè, w ap vòlè kontni moun, yo retire paj. So, e pou mwen jisteman, mwen ta renmen sipòte de nèg k ap eseye kreye kontni ki orijinal. Chèche yon bagay ki kontni ki orijinal ke w fè. E gen bagay, tande, gen bagay ke nèg yo pa konprann. Ou ka toujou kopye kontni moun nan, wi, men omwen mete yon sans ladan l. Sa vle di, gen yon enfòmasyon ki bay, ou anvi trete l, ou anvi debat li, vin debat li. Kreye yon ti podcast, chèche lòt zanmi w ki ka pale, vin pale sou sijè a, fè yon pawòl. Men se paske tout rete nan endividyalite a, jan m di w lan, yo pou kont yo, y ap fè lajan, epi kounye an, y ap fè lajan sou do w, e se sa k tiye m. W ap fè lajan sou do yon lòt. Paske ou pa gen kamera, ou pa gen mikwo, ou pa gen limyè, ou pa gen, m kab di skills pou w menm fè yon entèvyou. Sèl sa w gen se chita lakay ou. Donk, kòman w vle ke pou w ap pwofite sou do m konsa, anba figi m pandan ke m wè l? M p ap janm kite l pase, monchè. So. Carel gen anpil, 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 anpil bagay li ta renmen di nou. Mwen, m pa t ap may fè tout sware a avèk Carel paske se, li t ap, you know, frèch kanmarad li t ap pale de tout et de rien. Nou pa gentan pale de endistri a paske, jan nou jwenn Carel la a, nou ta ka fè 2 jou e Carel pa nèg ki gen pwoblèm pou l pale de tout. Of course. Nou, m panse ke dènye tranch nou pale a se liy dwat lan pou nou fèmen. Carel, e gen de jèn k ap vin la. Ki kopye w. Lè m di kopye w, pa nan crap, e sa ki kopye w. Ki pran fòmil lan. Yeah, ki ta renmen w Carel. Ki di, waw, m renmen misye. M ta renmen kopye, m ta renmen pale misye. Sa pa janm vin w a lide pou w ta di, yon fwa, ou vin avèk yon kapsil kote ke pou teach de jèn, pou ta di yo, segman sa se pou jèn k ap vini yo, ki ta renmen fè sa m fè yo. Ou pale de yon pakèt bagay la kan nou kòmanse. Kijan ke ou vin yon nèg ki ou se yon malad pou teknoloji. Èske ou pa ta, li pa ta bon ou ta kreye yon kapsil, I don't care, menm pou fè l yon fwa chak 3 mwa. Pou de jèn, ou ta di yo, this is the path to follow. And si w vle vin yon bon kreyatè, si w vle, tankou sa w fè maten an la. Se sipè. Yeah, mèsi. Sipè. Mèsi. Sa pa janm vin w a lide fè sa? Oh, byen si. Mwen gen, si w swiv, e paj Facebook Chokarella la gen yon gwoup ki rele Chokarella Classroom. Se yon gwoup ke m kreye sou Facebook. Bon, ki pa gen pèsòn moun ladan l paske m pa maksimòm. Non, non, men non, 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 wi, wi, wi. So, Classroom nan kreye, e ide Classroom nan, bon, m ap bay ide a paske nenpòt ki moun ka fè l, paske se sa ki te bi pou l te ye, se pèmèt ke moun sou Facebook enskri nan gwoup la, e anndan gwoup la, li tounen yon classroom jisteman, nou gen plizyè kou, e se de kou ke nou t ap bay gratwitman. Li pa janm fèt pou de rezon. Premye rezon ke l pa fèt la, se paske m, bon, fòs mwen okipe m nan monte desann e m ap fè plizyè bagay. Men dezyèm rezon an tou, se paske m potko kapab defini ki tip de fòmasyon ke m anvi fè pou ki odyans. E m pa t vle ke kòmsi ou gen yon gwoup ki gen 150 moun, epi sa ke w ap ofri a se 20 moun ke li enterese. So, m t ap eseye jisteman gade wè kòman m kapab devlope de bagay. Gen Goudou e Pierre Faye ki li menm te fè m yon pwopozisyon pa egzanp ki te di m, poukisa pa egzanp ou pa ofri yon kou pa rapò a tout konesans ke w genyen, yon kou nan inivèsite Kiskeya pa egzanp, sou medya, nouvèl teknoloji, eksetera. M anvi fè l, men ankò yon fwa, tan. Sa ke w di a, lòtrejou m te gen entansyon fè l. Dayè m te menm poste ane pase, m di lòtrejou, ane pase ke m te gen yon kapsil ke m ta pral eseye kreye sou medya. Medya, men se sitou kòman ou angaje yon odyans, ki fòmil ke w genyen pou kenbe yon odyans, kòman w devlope yon odyans, eksetera. Apre sa, gen lòt moun ki di m, poukisa w pa fè de webinar de fason regilye, omwen yon fwa pa mwa, jan w di a, pou pale de sijè byen espesifik? M vle fè l. Men pi gwo pwoblèm ke m genyen, Vaval, se paske mwen nan yon nivo kounye a, of course, m kite amateuris la paske m se yon pwofesyonèl, men m pa vle pas, pandan ke m se yon pwofesyonèl, ke delivery mwen, travay mwen, parèt yon travay amatè ou yon travay medyòk. So, si m pa ka chita, pran tan m, design yon fòmasyon, kreye yon kourikoulòm pou l fè sans pou moun ke mwen menm m ap fè kou pou yo a, m pa anvi fè l parèt tankou kòmsi a m chita la epi moun ap poze m kesyon. Si se kòmsi m chita la moun ap poze m kesyon, a kòman w fè si, kòman w fè sa, of course avèk plezi m ap just gaye, m ap bay ide m sou konesans mwen. Men si m ap prezante, vwala, si m ap prezante, vwala, de prezantasyon, de bagay, paske m pral di w kisa, si m fè yon bagay fòk li rete. Sa vle di, si pou l rete, m vle ke li gen yon valè apre kèk ane. Sa vle di nan 10, 20 an. Piske n ap fè medya toujou, ou vle gade l swa pou konpare de kòman medya te konn fèt nan ane 2020 yo avèk peryòd ke w pral gade l la, li valab. Oubyen si petèt menm prensip ke petèt m ap emèt la yo kounye an valab toujou, yon moun ka rive epi vin aprann ladan l, tu vois. So, se la m ye. But, of course, m panse a sa, e m kapab di w ke youn nan bagay ke m vle fè dè ane pwochèn, dayè, kite m tou anonse l, ane pwochèn, ane pwochèn m ap travay pou mwen tounen on published author. Of course, m pa pral New York Times bestseller, but I'm working on a book. Se pa book sou mwen, anpil moun panse ke se liv sou mwen, non, se pa liv sou mwen. M ap travay sou tout yon seri de liv. Mwen gen 3 liv ke m anvi kreye. Dayè, mwen gen kontra liv la, m ka montre w li apre sa, ki ap tann se mwen ki pou siyen li. E answit pou n petèt pibliye nan 1 an. M gentan gen editè, toutafè, m gentan gen editè, korektè, moun ki ap petèt ko-otè avèk mwen tou. M gentan gen tout bagay pare, kontra a se mwen ki pou siyen l. Men sof ke m poko anvi siyen l. M konn kontni an. Nou pale avèk editè a, men m poko ka di w. Men si m pa di w. Non, m poko ka di w kounye a, paske m poko menm siyen kontra. Lè m siyen kontra, m ap fè yon anons sou li. So, se sa ke m vle fè, e ide pou fòme a, li la. Men an menm tan, pandan ke m pa gen yon bagay ki fòmèl, brother, m gen anpil jèn ki nan DM mwen, m gen anpil jèn ke m rankontre regilyèman, e ki mande m konsèy, ki mande m kòman pou yo fè si, kòman pou yo fè sa, ke m ede yo fasilman. E m pa janm rate okazyon sa. Poukisa? Paske lè m t ap kòmanse, m pa t jwenn sa. E literalman, m pa t jwenn sa. Si m te, pran yon egzanp senp, m toujou ap di yon nèg sa. Si m te kòmanse nan medya, nan peryòd kote ke te gen social media konsa, e m t ap wè Guy Wewe, m t ap wè Carel, m t ap wè Vaval, m t ap wè Wilfrid, m t ap wè tout lòt, e m t ap wè Gregory Bleu Ciel, pa egzanp, ki ap fè yon bon travay, oubyen Abed, ki ap fè yon sipèb travay an Ayiti tou. Misye solid. E misye gen yon istwa enteresan, by the way, fò w ta rankontre misye paske misye te nan medya an Ayiti, misye antre isit Ozetazini, misye desann tounen an Ayiti. Yeah, e misye te kòmanse fè lòt bagay ki te nan politik, eksetera. Epi apre sa, misye chanje kontni l, epi sa fè yon kontni ki ap mete an valè Ayiti, agrikilti, eksetera, ki pou mwen ekstrèmeman enteresan. Donk, jisteman, sa vle di, si m te kòmanse, sa vle di, lè m t ap kòmanse, m te genyen, te m gade, m te gen 17 an. Sa vle di, si m te gen 17 an nan moman an, epi se nan monn sa ke m t ap kòmanse avèk tout modèl sa yo, brother, m t ap blende tout, epi m t ap tounen literalman on gwo papa gason nan medya, plis ke jan Carel ye la kounye a. Byen si, donk, men an menm tan sa, poukisa m di w sa, se poukisa m di w sa, se paske, jan blan di, I had a humble beginning. So, m sot Pòdepè, m pa konn pèsòn, m razè pase sa m pa konnen. E, so, foto a make razè, wi. Foto, pa t bon ditou, monchè. M pa t gen yon goud nan pòch mwen. M pa t menm gen yon pòtfèy. M pa t menm gen yon pòtfèy. M pa t gen pyès idantite non plis. So, lè w ap gade tou sa, epi m reyalize kòmsi tout pandan m ap grandi, sa k fè fòs mwen, se paske m kirye e m jwenn enfòmasyon nesesè pou m aplike. Paske m te soti nan yon monn kote ke m pa t gen enfòmasyon. E lè m pale de lè m gen 17 an epi m t ap wè tou sa, se paske enfòmasyon aksesib kounye a. Ok? Nou nan yon monn AI, nou nan yon monn Google Bot, nou nan yon monn ChatGPT, nou nan yon monn kote ke ou monte sou YouTube, w ap gade plizyè bagay, w ap gade sa lemonn ap fè. E m pral di w, Vaval, gen ki bagay ke m ap fè kounye an, se pa ke m pa t ka fè yo avan, non. Konnen m pa t konnen, wi, ke se sa m te dwe fè. M pa konn si w konprann non sa m ap eseye di w la. M konprann, m konprann, m konprann. Dakò. M pral ba w yon egzanp senp. E se youn nan regrè ke m genyen. M kòmanse Digicel Stars an 2007. Ok. Menm 2007 la m pati avèk yon blan ki te nan pwodiksyon an. Misye se yon nèg ki, misye se yon Irlandè, misye travay sou plato plizyè gwo show Ozetazini e an Ewòp. E misye di m yon bagay trè senp. Misye di m, si w se yon public figure ou nan televizyon, ou dwe gen yon kamera pou w dokimante plizyè bagay. M al nan Best Buy avèk misye, m achte yon kamera depi 2007. Men ou konn kilè m fè premye entèvyou filme m? 2012. M gen 5 an, m gen yon kamera nan men m, dayè m pa menm konn kot kamera sa fè, l dwe pèdi. M pa janm filme anyen avè l. Ok, m pa janm filme anyen avè l. Donk sa m ap eseye di w, sa vle di, alòske nan menm peryòd sa a, YouTube te fèk ap kòmanse, te gen entènèt, just imajine ki te ka fèt. So, sa vin fè ke mwen reyalize ke enfòmasyon se bagay ki enpòtan. E lè yon jèn gen enfòmasyon nan men l, fò l konn kisa l ka fè avè l. Ou wè la nan moman an, yon moun petèt ka di, oh, m pa wè w nan medya, m pa wè w sesi, m pa wè w sela. M ap travay, I'm ready for the next move. E moun yo pral wè sa e nan jou ki pral vini yo. Paske gon ekip bagay jan m ap di w la, ke m pa t konnen ke m te ka fè yo. Alòske yo te à la portée de main e m te gen mwayen pou m te fè yo. Ou konprann? Donk, e gon tandans nan milye nou an, e sa e pou jèn yo tou, ki fè ke nou rete nan woutin nan, paske nou panse ke there's no better. Ou konprann sa mwen eseye di w? Sa vle di, ah, ya, tout nèg ap fè menm bagay la, kite m fè l tou, oubyen ah li mache pou mwen, pa jan m fè l la, menm si petèt mwen mete otantisite pa m ladan l, li diferan, but at the same time, there's so much more. Se sa k fè, pa egzanp, ou ka wè ke pandan ke m p ap travay, m pa nan radyo chak jou, but I'm making moves, sa vle di ou wè m ap plase tèt mwen yon seri de kote. E pandan m ap plase tèt mwen yon seri de kote a, jisteman, se paske gen enfòmasyon ke m te gen nan men m, ke m pa t janm itilize. Te renmen move dènyèman ke w te fè, mwen se pou jan ki te gen Boston oubyen Harvard. Yeah, m t al nan Harvard, yes. Se, monchè. Wè, ou te rele m pèsonèlman pou sa. Mèsi. Mwen, m ap di w sa jodi a. M pa vle yon nèg met nan tèt ou, si yon lòt konpatriyòt ap vire monte pou w santi w menase. Non. Mwen menm, okontrè, lè m wè yon nèg ki ap fè sa w fè yo, li ogmante melanin. Of course. Ou konnen ke m pral di w yon sekrè jodi a, w ap pale, m ap nonmen non Patrick Saint-Hilaire, Djiri Gran Panpan. Ou konnen avan m fè takeover yo? Yeah, ou te di m sa nan. Ah, men misye la. Plan takeover nou yo te gentan nan tiwa avan nou vin avèk. Yeah. Lè nèg a di wè l di m va al wè sa Carel ap fè la. Se egzakteman plan ke w te genyen pou fè takeover yo. Yeah. Li pa t ap rele takeover, Yeah. men li t ap sèlman mache jan Abed ap fè a, Yeah. pou n mache de vil an vil. Epi pou n ap pran kijan kominote sa ap dewoule. M di kèt. Men si Carel vin avèk sa, e msye Olivier, ke j avèk Cédric, ke m ta remèsye anpil, yo met tèt yo, ou gen bon sa, ou Yeah, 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 yeah. Bon, gwoup nèg ki mete yo. Yo, pou mwen tou, wi. Hein? Pou mwen tou, wi. Yo pou ou tou? Ah, ou pa konnen. Kèt, mesye. Kòmsi, mesye, nou la, nou ap di lakay, nou pa fè konnen. Oh, nou travay, mennen nèg yo nan YouTube, nan YouTube. Mwen mennen nèg yo nan YouTube Space, ou poko mennen nèg yo nan YouTube Space? Ah wi? Ah wi? Non. Mennen nèg yo nan YouTube Space, ou poko mennen yo nan YouTube Space? Bon, ok, Carel. Non, ou pa rantre New York pou vin manyen mesye sa, ou pa fè l konnen. E nou gen pou pale. Bon, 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 felisitasyon. Mèsi, bro. Paske, m ap di w sa, pa gen anpil moun nan endistri a ki gen relasyon ke m gen. Yeah. Gen menm relasyon avèk Guy Wewe, Yeah. gen la Wilfrid. Carel la, vrèman la tout dènye. Kijan nou kapab retire animozite ki genyen nan medya aktyèlman la? Yo wè nou pa. Wow! M oblije. M pa ka gen tout tan sa nan biznis. Gen twòp animozite nan mitan animatè. Gen twòp, ke se blogè, ke se influencer. Tout moun bezwen, epi yo nan gen twòp bif. Nou pa ka fè yon jan pou n mete fòs sa yo, enèji sa yo, pou n kanpe L ap difisil. Dèyè l pou n L ap difisil. Sa k fè sa? Paske, e lòt jou m ap pale sa nan Music Tech Conference ki te fèt la. Ok. Pi gwo pwoblèm ke n genyen, bon, of course, moun ki viv Ozetazini ka konprann. Etazini li fasil pou jwenn nan de ti gwoup byen espesifik de lidè. Ou sètènman gen yon lidè nan travay ou, ou gen, si w abite nan yon kominote, there's someone leading something. Pi gwo pwoblèm ke w genyen nan mache a, ou pa gen pyès lidè. E si n rete nan endistri mizik la an patikilye, there's no leader. Kiyès k ap lead? Lè m di w kiyès k ap lead nan sans kòmsi, kiyès ki ka bay le ton, swa nan move ke l fè, men kiyès tou ke si l pale gen moun k ap tande. E sa a, se pa pwoblèm mizik la sèlman, se yon pwoblèm nan sosyete ayisyèn nan jeneral. Ou desann ann Ayiti kounye an la, kiyès ki ka pale? Ann di pa egzanp, yon moun di, demen si Dye ve, tout moun ap abiye an blan, oubyen tout moun ap bale devan lakay yo. Which is a positive thing. N ap al bale devan lakay nou, n ap fè pwòpte. Pa gen yon moun ann Ayiti ki ka di sa, epi tout moun ap di, yes, this is a good idea, let's do it. Pwoblèm ki vin pase, se ke nou vin tounen nan yon toubiyon tou. Se pa ke pa gen de lidè ki anvi emèje, non. Men ann pran egzanp bale a. Yon nèg ap vin di, demen si Dye ve, m panse ke li enpòtan ke chak moun bale devan lakay yo. Gon nèg ap di ou gon lajan nan men w ki fè ke jisteman ou anvi bale a, m pa fè w konfyans. Oubyen, y ap gade figi nèg la pou di, oh, men se pa ou menm ki t ap jete fatra avanyè la a, poukisa w vin di moun bale kounye a? Oubyen, ah, se pa ou ki t ap sipòte nèg ki t ap jete fatra dèyè men yo, poukisa? Y ap jwenn tout rezon, jisteman, pou they kill, they always kill the messenger. And they don't get the message. E sa, li ale nan tout sektè, ke l te nan legliz, ou pa gen kòmsi yon pèsonalite relijye nan peyi a ki gon sètèn otorite, yon leadership, ou pa gen pèsonalite politik ki gon leadership, ou pa gen pèsonalite kiltirèl ki gen pyès leadership, ou pa gen pyès moun ki ka mete moun ansanm. Li difisil, ou wè m pale de bale, men li difisil tou pou on grenn moun di, m ap tann tout moun lakay mwen a tèl lè pou majorite moun oubyen moun ki pi enpòtan yo vini. Pa gen pèsonn moun ki kapab fè l nan politik, pa gen pèsonn moun ki ka fè l nan biznis. Pa gen on mizisyen la ki ka deside l di, mwen bezwen tout mizisyen yo vin lakay mwen, menm si se manje m ap ba yo, pou tout mizisyen vini, vin chita tande l. Si w fè l nan medya, li ankò pi, paske jisteman chak moun ap eseye, gen twòp endividyalis nan sektè a. Epi ou genyen tou yon gè fwad ki fè ke nou ruine relasyon ke youn gen lòt. E lè m pale de gè fwad, sa vle di m panse nan tèt pa m ke Vaval gon pwoblèm avè m. Donk, lefèt ke m panse ke Vaval gon pwoblèm avè m, chak fwa m wè Vaval, m bay Vaval cold shoulder. Men kòm nou pa gen kominikasyon pou m ta ka di Vaval tout bon, yo, m panse w gon pwoblèm avè m. Kisa l ye? Èske n ka rezoud li? Kounye a, Vaval ki pran cold shoulder pa m nan, epi kounye a, next time, l ap ban m cold shoulder. Epi sa w tande a, m gen zanmi m ki te byen apresye Vaval, li di m pa apresye Vaval ankò paske Vaval anfas Carel. Zanmi Vaval anfas, zanmi Vaval anfas Carel paske panse ke Carel gon pwoblèm avè l. Epi l gaye. Kounye a, ou pral vin fè dè zalye ki pa vle wè m. M pral vin fè dè zalye ki pa vle wè w, ki se dè fo alye, epi nou tout divize. Kounye a, m pral jwenn yon sitiyasyon tou, kounye a, oke, kounye a m pral veye ki fo pa ke Vaval fè pou m pale Vava mal, oubyen pou m fè, pou m atire atansyon sou ke Vaval ki tonbe atè a. E Vaval pa oblije fè l li menm non, gwoup pa l ap fè l. Alòske nou pa gen anyen non antre nou. M just kreye sa nan tèt mwen, m fè yon jès, epi ou menm ou reyaji pwopòsyonèlman a sa. E sa ki rive, ki vin fè ke nan medya, ou gen tout endividyalite sa yo, e kounye a, ou gen de moun ki itilize l nan avantaj yo. M pral ba w egzanp, on djaz, pa egzanp, pa bezwen ke, m pral ba w egzanp senp, m pa bezwen site non djaz, ann pran de nèg ki petèt nan pwoblèm nan medya yo. On djaz pa anvi ke Dadou avèk Guy Wewe byen. On djaz pa anvi sa, why? Poukisa? Li pa nan enterè yo. Poukisa? Paske djaz la li menm pa byen a tout moun. Nan ou konprann? La m pa dakò. Ou pa dakò? Ou konprann? Enben. Non, m pa dakò. Non, men li pa ka gen enterè, tande. Non, m pa dakò paske djaz la nan li menm pa gen, m pa bon djaz notoryete. M pral ba w, si Dadou avèk Guy Wewe byen, djaz ki nan kan Dadou oubyen djaz ki nan kan Guy Wewe a, p ap ka jwenn okazyon pou fè Guy Wewe choute sou Dadou oubyen Dadou choute sou Guy Wewe oubyen youn choute sou djaz lan diferan. Sa vle di nèg sa yo ap vin useless. So, sa vle di ke Diyaj yo pou bokou. Yo pou bokou paske yo bezwen ke sa kreye pou ke yo menm yo kapab pran pozisyon pa yo. Atis tou. E m pral di w, li ka nenpòt ki jèn atis. Lè m di w li kapab ki jèn atis, sa vle di yon jèn atis k ap vini, l ap gade de nèg sa yo, epi l ap chwazi ki kan ke l bezwen pran, paske petèt, ann di pa egzanp, Guy Wewe gon pwoblèm avèk Roody oubyen a Wendy, kòm li renmen Roody, li renmen Wendy, li pa pral chita pale a Guy Wewe, paske l bezwen opòtinite pou l ka, lè Guy Wewe fè yon bagay, pou l ka al kòment anba live, anba live Guy Wewe, pou l joure Guy Wewe.